Bonjou, bonswa, sa depan de kilè wap gade videyo sa. Jodi a mwen kontan pote videyo sa pou nou, jan nou wèl deja nan tit lan. Se kòman nou ka rele yon moun epi tou moun nan pa wè nimewo nou an. Ou di mwens pou pi fasil, m ka di bay yon moun yon apèl enkoni. E sa fè lontan ke m pa lage kèk ti videyo sou chanèl la, pa rapò avèk tan ke mwen pa t gen ase. E jodi a, mwen li enpòtan m pote ti videyo sa pou nou. Mwen pral pataje l avèk nou. Pou bay yon moun apèl enkoni, se yon bagay ki trè senp. Ou prale nan telefòn nan, kote ou konn konpoze apèl lan, ou peze bouton an. Epi tou, ou al nan 3 ti pwen ki anlè yo. Ok. Avan menm ou konpoze nimewo a, ou dwe fè sa. Epi tou, ou ale nan paramèt. Lè ou rive nan paramèt, ou desann jis anba, kote ki make sèvis siplemantè, ou klike ladan. Ok, ou klike ladan. Epi tou, ou ale nan pati ki make afichaj la anlè a. Ou klike ladan. Yo di w masquer le numéro. Si w klike nan masquer le numéro a, ebyen, nenpòt nimewo ou konpoze pou rele yon moun, apèl la ap monte enkoni. Vwala, la ou deja wè li make nimewo maske en appel sortant anba afichaj la. Se te sa sèlman mwen te pote pou nou jodi a, m espere ke l ap itil nou. Si w renmen travay la, kite yon kòmantè, kite yon like, pataje videyo a yon lòt zanmi, e sa ap vrèman fè m plezi. Ou menm ki apresye travay la, pa bliye abòne ak chanèl la, sa ap vrèman ede m e m ap gen ankourajman pou m lage plis videyo pou nou pi souvan. Mèsi paske w gade videyo a, mèsi paske w pataje l, mèsi paske w kite yon kòmantè, yon like. M espere ke n ap kwaze nan yon pwochen videyo. Mèsi bokou.